Wi, manmi cheri, ou pèdi pitit fi w la vre. Ou te pale m pou ti gason m pa t koute w. Men kounye a jodi a yo pete fyèl mwen. Men Sabrina, kisa w ap di konsa pitit, hein? Kòman yo pete fyèl ou a, ou te al nan goumen oubyen ou te batay? Pèp ayisyen nou pral kriye. Non manman m pa t batay non. E pandan mwen t ap jwe avèk Love lakay li a konsa mwen vole sou do l. Pandan m vole sou do l la, li chavire m sou kanape a. Epi kounya la manman, kounya la, kounya la. Pale vit wi tifi, pale cho wi, avan m fè w vale lalwèt ou la. Dayè soti m pral soti m pa gen tan pou simagri w la yo. Pale sa w ap pale a. Ebyen manman pa bouskile m non, ou wè m tris. Oh, gad lavi. Ban m di w, genlè e sòs pwa Love te bwè m pa konnen manman. Li kenbe m li pa janm lage m. Li bay, li bay, li bay, li bay, li bay, li bay. Sabrina m di w pale klè tifi, m pa konprann sa w ap di a yo. Oh oh. Epi yo koke yo mètdam. Gad yon timoun ki pa janm pale pou moun konprann mezanmi. Pale sa w ap pale a klè pou m konprann, si se yon souflèt pou m ba ou pou m ka ba ou l. Wi manman m ap di w wi, kounya la li fè m met ajenou, men e pa pou m priye non. Ti John koupe sa non. Kounya la li fè m met ajenou, men e pa pou m priye non. Epi kounya li bay, li bay. Lè m wè bagay twòp, kounya m kouri manman, m kouri jan papa m te fè w kouri yèswa a. Sabrina, konbyen fwa m pale w pou afè Love sa, m di w pa al lakay Love. Kounya la, men kounya w ap vin ban m yon bann pawòl m pa ka konprann, oh li bagay, li bagay, ou kouri, ou sesi, ou sela. E pa siwo w te renmen, enben pou w te rete bwè siwo la. Woy, mwen pa egare manman, lè m wè bagay la twòp pou mwen, m lage pye m rapid vit. Menm ti dlo a m pa kite l gentan jete. Anmwe vwazen m gen pwoblèm. Talè a mennaj mwen rele m la li di m konsa li ansent. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ki bagay sa? Fèmen dan w la ti mawozo. On fanm ki ansent epi w ap bay tèt ou pwoblèm. Ou pa ka fè l jete timoun nan? Nono gad on sezisman. Mwen te ka fè ti manzè jete timoun nan vre wi vwazen, men m pa konn kijan yo fè sa, epi tou mwen pa konn si ti manzè ap dakò. Kijan pou fanm nan pa dakò jete timoun nan ti vwazen, kisa w ap di konsa? Pale m non fanm nan pou m pull up sou li, m ap pote remèd la ba li pou ou. Misye pral kraze peyi a. Kijan m ta di sa la vwazen, mwen on ti jan jennen wi paske e pitit fi w la wi ki ansent pou mwen. Yo, ti vwazen, pa fè vye radòt blag sa yo avè m tande papa, oh, ou konnen m se moun ki fè maladi sik m fè eklanmsi menn, epi w ap di e pitit fi m. Bon, epi tou e mwen k konn ap ba w sòs pwa, m konn ap ba w bagay pou al kraze fanm nan menn. Yo, pa fè blag sa yo avè m tande papa. Bagay la pral grav wi. Ya, ti sòs pwa la yo konn bon vre wi vwazen. Gen dèfwa mwen konn pran ti manzè, mwen konn fè 4 èdtan, 5 èdtan. Men, sa m di w la se tout bon, e pitit fi w la vre. Bonswa bèl demwazèl, non pa m se Lover. Jodi a, mwen ap fè w kado 5000 dola si ou chante yon ti mizik san ou pa fè fot. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ah ebyen ok, mizik Arly Larivière lan, èske mwen kapab chante dezyèm goblè a sèlman? Non demwazèl, ou fè erè. Yo pa di dezyèm goblè mizik, men yo di dezyèm kouplè mizik lan. Men mwen pa gen pwoblèm, ou mèt chante l. Woy, sa w ap di la ti nèg frekan, e mwen k te di w mwen pa konnen e konplè yo di? Non demwazèl, ou tounen fè erè ankò, se pa konplè, se kouplè. Egare, m pa t konnen l e pa espre m fè. Epi yo koke yo mètdam. Si w pa vle di dezyèm kouplè mizik lan, ou kapab di dezyèm apwostòf mizik lan. Ou genlè sòt anpil wi ti cheri, se pa konsa yo di l ok, w ap di dezyèm stwòf mizik lan. Woy, pa pèmèt ou pou di m sòt, egare, ou pa wè bouch mwen k chape, e mwen k te di w m pa konnen katastwòf mizik lan yo di.